pwoblèm ou gen avèk Blondine? M pa gen pwoblèm ak Blondie, m pa rekonèt Blondie avan. Ban m eksplike pati sa. M pa t rekonèt li avan, li te konn ap tekste m sou Instagram, sou WhatsApp, pou yon rezon, pou yon lòt, m pa t janm konn reponn jiskaske m kòmanse wè l ap fè de live sou mwen, ap pale de cheve m ki tonbe, l ap pale de nèg ki te bat mwen, l ap pale de tout vi ki bagay ki pa regade l sou entènèt. So, se pa yon moun ke m janm rankontre an fas, se pa yon moun ke m janm bay, se pa yon moun ke m vle pale de li tou. Chak moun nan wout yo, you know, she's doing great, and then m ap fè afè pa m, so chak moun ap fè afè pa yo. So, you know, m pa vle pale de li. E nou se 2 atis ayisyèn kòmsi ki te gen 1 milyon, byen ke lòt milyon an m wè l te desann, m pa konn sa k te pase. Men nou se 2 moun ki te gen milyon. Kòman w te santi w? Ou te santi sa se yon konpetisyon pou ou nan zafè followers sou Instagram oubyen? Non, sa pa nan konpetisyon, paske, regarde, chak, tout sa ki rive li bon pou mizik ayisyèn. Pa mizik ayisyèn, li bon pou mache ayisyen. Ayisyen. Wè. Wè. Nou pa pale de mizik, men an jeneral, mache ayisyen. Donk, si 20 lòt atis gen 1 milyon followers, li pi bon. 50 lòt atis gen. Se pa kòmsi m ta di w Rutshelle te vle ret anlè a pou kò l, blablabla, menm si on milyon. Non, men m pa kwè sa se tanperaman w. Nou, on n'est pas encore là. On ne sera pas là, on n'est pas là. Donk, chak moun ka gen milyon, tout, ke l vrè, ke l fo, ke sa se afè pa w, men se milyon pa w. You know, so, tout milyon se milyon. Tout milyon pa menm. Ay, amor! M pa renmen w. Donk, chak moun ap fè afè pa yo. Sispann konpare, y a pas de comparaison, y a rien. Chak moun nan bò pa yo. M s on chantez, m s on entrepreneur, li ap fè sa l ap fè a. Tout lòt moun ap fè sa y ap fè a, ke chak moun eksele nan sa yo ap fè a, epi pou n avanse, epi tout ap bon pou mache ayisyen an. On ne parle pas de musique, on va pas parler de musique, on va pas parler de, ki pwoblèm ou gen? Ok. On va pas parler de musique, on va pas parler de rien d'autre là. Chak moun ap fè sa yo gen pou yo fè. Bon bagay. De ne pas trop stresser, de travailler sur d'autres chansons, sur d'autres textes, tout ça, tu vois, mais bon. Ouais, bon. En tout cas, l'essentiel, c'est que tu ailles bien, hein. Ouais, ouais, ouais. On a dit Rutshelle, c'est la plus belle. C'est vrai. Elle est toute jolie. Tu sais que c'est la première fois que je suis sur la page de Tress Caribbean. C'est vrai? Et en plus avec moi. Et en plus avec toi. Ouais, quand même. Les amis, je vais vous dire, je vais vous montrer les dossiers de Rutshelle dans cette émission parce que j'ai des... Le dossier de Jamaïque. J'ai des dossiers de toi, ne t'inquiète pas. Et je vais vous montrer, je vais en exclusivité pour vous dans cette émission, vous allez voir la danse favorite de Rutshelle. Ah, mon Dieu, j'adore. Bon, on écoute de la musique, ça te dit ou pas? Ouais, ouais. Tu veux écouter quoi? Est-ce que je balance le premier son ou bien tu me fais confiance? Vas-y, je te fais confiance. Sa fini, kanpe. E sa m wè sèlman. Oh, 1 èdtan lan fini, then. Li pa, m pa kwè n te gentan rive sou 1 èdtan ankò. Of course. Yes. Se sa vle di n gentan gen 2 zèdtan la a? 2 zèdtan, paske nou kòmanse l a 9 è, right? Wè, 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 9 è, 10 è, sa fè 1 è, 10 è, 11 è, 2 zèdtan 20 minit. Tèt chaje. Mwen t ap chante pou nou, men. Se pandan w ap chante live la. Kote m te rive nan chante a la? M pa fouti di w. Lanati ou fè mal. Lanati ou fè mal. Lanati ou fè mwen ouh. Wale. Voilà. Bon bagay. Big shout out to Jackson Chéri, Jackson. Jackson! Jackson Chéri, mwen renmen w anpil, mwen renmen jan w jwe batri, mwen renmen konpozisyon mizik ou yo, album evanjelik ou yo, se bèl bagay brother. Kenbe la menn, paske ou se youn nan nèg ki kenbe nanm nou an vi espirityèlman. Big up, big up, big up. Bèl bagay. Ok. Ruth, sa n ap fè kounye a? N ap fini? Oh wi, mwen konnen nan Jezi m ap jwenn viktwa. Hey! Ruth, m gen de bagay pou fè pou mwen anvan w ale. M pa konn si w ap fè yo pou mwen. Ou p ap fache avè m? Tell me. Ok, yonn ladan yo, w ap chante yon chante pou mwen nan Chant d'Espérance lan. Paske m konnen pitit pastè w ye. Dezyèm nan, èske w konn tande mizik Roody Roodboy? Non. Not that much. Ok, m bezwen pou chante on mizik Chant d'Espérance, on mizik Roodboy. N ap kòmanse avèk Roodboy la. Ok, ann ale la. Badman yo la, y ap obsève. Fò m di nou tou, m tèlman byen chante chante a, si n al tande l, nou ka wè se de mizik diferan. Si yo tou, m pa janm ka pran w serye. M pa renmen w menm, m pa renmen w, m pa renmen w. Yo, men kounye a, ki bagay w ap ba nou nan Chandesperans lan la a? Ok, nan Chandesperans lan nou prale. Ki nimewo chante a nan Chandesperans lan? Fò ba nou ba yo wi. La m pral wè si se pitit pastè vre. E la m pral wè si se pitit pastè. Sa sa fè si wout la move. Menm si gen move van. Li konnen byen tout sa m ap fè. Papa m ranje l konsa. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m, m ap kontan. Fò m chante, mwen pa kapab rete. Papa m ranje konsa. Sikonstans yo kapab. Sa p ap janm fè mwen pè. Piske se konsa li chwazi. Papa m ranje l konsa. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Fò m chante mwen pa kapab rete. Papa m ranje l konsa. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Fò m chante mwen pa kapab rete. Papa m ranje l konsa. Yes! Mwen renmen mizik sa anpil! Yo men w chante l byen amò. Mèsi, mèsi, mwen renmen mizik sa anpil. Ou t ap byen depoze la, ou t ap byen depoze. M panse Jackson Chéry ta sipoze mete w sou next album levanjil li a. Jackson te ekri m aprè, di m, Are you ready to do a gospel song? I said, yeah! I'm ready! Bon bagay. Ruth, e bon, nou pral fini cheri. Ankò, m ap remèsye w mon amour. Toute bonne chose a une fin. Exactement. M ap remèsye w. L'émission touche à sa fin. Wi, wi. M ap remèsye w anpil. Lanmou m pou ou soti nan 1500, l al nan 3500 aktyèlman. Non, nan 4000, paske nou fè 4000. Oh, 4000. M renmen w anpil e m remèsye w dèske w te pran tan w pou te vin fè sa avè m. Thank you so much. Thank you tout moun ki t ap gade. Mèsi, mèsi tout moun ki t ap gade. Mèsi, mèsi The Love of My Life ki t ap gade emisyon an la jodi a. Mèsi a tout fanatik Rutshelle yo. M renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou, I don't know, pou tout love ke nou ban mwen. Mèsi paske y ap gade midi e swa paske nou renmen m. Men lanmou e konsa l ye. So thank you so much everybody. Thank you tout le monde. Have a good night. Stay safe, stay home. Restez chez vous. Lave men nou, pwoteje pwochen nou, rete lakay nou. Je vous aime, je vous adore et voilà, à bientôt. Extraordinaire. Pa bliye videyo a sou YouTube, subscribe sou channel YouTube Rutshelle lan. E n ap kontan, n ap kontan, n ap kontan. E voilà, e nouvo videyo nan wout, nouvo mizik nan wout. Epi, love you, bye. Bon bagay. Jackson Cherry, thanks for the love, my brother. Appreciate you. Extraordinaire. Ankò yon fwa, non pa m se Naudin Le Chacha, se te Expo ki te lakay ou. Ou kapab swiv nou sou Instagram, Facebook, tout kote nèt. Al sou YouTube, abòne w avèk chanèl la. Epi tou, ou kapab sipòte nou ekonomikman. Cash App la la, ou ka fè yon jès, ou ka voye yon bagay pou nou. Nou remèsye tout moun ki te voye kòb pou nou, tout moun ki voye sipòte nou nan jan yo kapab, sa fè nou anpil plezi. E lòt semèn, m ap gen Manman Junior la, mèkredi 9 è 30, lòt semèn, m ap gen Manman Junior, Success Junior, k ap la ansanm avèk nou. Nou pral fè lòbèy, nou pral pale pou nou konnen kijan l te kòmanse nan zafè komedi, pou nou konnen kijan tout bagay yo fèt. Rutshelle ankò mon amour, je t'aime tellement enfin. Yo, m renmen w à bientôt, à bientôt. Pase yon bòn nuit. Pa gen pwoblèm. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye. Pa gen pwoblèm, chérie. Bòn nuit. Mezanmi, e sa se te.